pou drapo peyi m. Sa fè m mal lè m wè tout moun parèy mwen ap soufri nan peyi Dayiti. Sa fè m mal lè m wè peyi Dayiti e mwen regrèt tou se tout otorite eli peyizan, malere malerèz ki met ansanm pou yo vin koupe kou, rache kou peyizan, rache kou malerèz avèk yon bidjè kriminèl ki sòti. Lè w byen gade, nan yon peyi, gade koulè drapo a, gade jan l blanch, yon peyi 95 pousan jèn fanm, jèn gason ki fini pa ka travay, ou mande pou l peye taks. Lè sa w pral mande kisa pou yo peye taks. Èske se zam ou di yo pran pou yo peye taks? Dezyèmman, lè w pran yon peyi, chak jou o minimòm 500 jèn gason, jèn fanm ap kite peyi a pou al o Brezil, o Chili. Pèsòn otorite pa janm di anyen nan koze a. Men yo gen enterè yo nan chak grenn moun ki pral o Chili. M vle mete nou okouran jodi a la, laprès ekri, televize, laprès entènasyonal, Jean Gabriel Fortuné gen tout zam Guy Philippe la yo nan men l, li lage bay milis la yo pou touye nou. Nou mande popilasyon an, n ap di lapolis si l pa ka al dezame nèg sa yo, nan jou k ap vini an nou menm nou pral dezame yo. Mèsi. Yè nou te santi sa trè fè nou mal, pandan se tan nou ta pral manifeste, pandan se tan nou ta pral manifeste yè epi lè n te rive nan wout, nou vin rive yon kote lapolis pa te vle nou pran lari an. Pandan se tan nou te vin retounen, sa k fè te vin plis gen yon ti jan dezòd yè, e paske lapolis yo te antre nan baz nou, yo te vin tire gaz sou nou.